Jan w wè videyo a sot di w sa, byenvini sou chanèl TDNH la. Mwen vrèman kontan la avè nou pou m prezante nou bèl ti videyo sa. Avan w kòmanse gade videyo a, rale kaye w pou w ka pran bon jan enfòmasyon. Epi pa bliye abòne ak chanèl la. Men kòman pou w fè sa. Humm. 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 Pap di anyen ankò. Pa bliye like videyo a pou mwen non silvouplè. Si depi lè w fèt ou pa janm tande pale de nèg sa yo, kòman ou fè rive sou YouTube? Paske ou vrèman ap viv nan yon gwòt. 2 gwo potorik gason sa yo vrèman make epòk yo, pou jis kounya yap fè pale de yo. Kòmanson. Woy! Men map fè zuzu nan videyo moun yo. Ok, ann kòmanse. Jesifra Lestomak ou dimwens Jesifra se sou non sa tout moun konnen li. Men veritab non bout nonm sa se Fernel Valcourt. Misye fèt le 4 novanm 1969. Misye se moun Kap Ayisyen. Misye se yon komedyen, yon aktè e yon chantè. Misye kòmanse ap jwe pyès teyat depi lè l ti katkat. Li te konn patisipe nan spektak nan vil kote li fèt la. Avan li pran tout peyi a, stil Jesifra kreye nan yon but kote peyizan yo ap viv ak yon mòd abiman patikilye. Fason l pale, inyorans li, stil li, sa okipe premye plas nan tèt Ayisyen k ap viv nan kapital la. Ki nèg nan kapital la ki pa fyè pou l rele yon nèg mòn yon fwa nan vi li? Fenel Valcourt ki rekonèt sou non Jesifra Lestomak gen anpil spektak ak film nan palmarès li, tankou Pourquoi pas l'union des noirs et des mulâtres, Lanmou pa gen baryè, Jesifra restavèk, avèk zèv mwen apresye a ki se Jesifra kandida. Si m ta pran pale de tout bagay sou misye videyo a t ap twò long. Avan nou pale w de chanèl YouTube Jesifra a. An nou gad ti videyo sa ansanm li pa dire plis ke 3 minit. E wap jwenn, bon, Michaline te kòmanse ap kopye sou mwen, aprè lè li wè pa ka siye pa jwenn sa, epi vin rantre nan reklam li, bagay eksetera. Li te di sa menm, ou konprann, li te di sa nan radyo Karayib. Men tou Bicha tou, son nèg fò m tou di se moun prèske menm zòn nou ye. Ou konprann? Misye li soti pi lwen pase m, mwen m soti pi prè vil la. Ou konprann? Se pa yon bagay pou di moun tou. Mwen se mwen ki te fè misye antre Pòtoprens. E w ap pale de Bicha? E w k fè misye rantre Pòtoprens? Mwen k fè l antre Pòtoprens. Men èske w te remake talan nan Bicha? Wi, li te toujou gen ti talan li, men li limite. Ou konprann sa m ap di w la? Pa egzanp, Bicha, kòman misye fè rantre Pòtoprens? Kòman li fè rete Pòtoprens? Kòman misye fè rantre Pòtoprens? Kòman li fè rete? Paske m te fè l antre, li tou rete. Se yon matant mwen ki t ap fè yon premyè kominyon. Se pa yon bagay pou di moun non. Non. Men y ap konnen kanmenm paske ou konnen w nan pi gwo cho moman an. Bon, menm si nou nan gwo cho, men m di w fè sekrè avèk sa. Wi, n ap sere sa. Ok. Misye, m fè l antre Pòtoprens, se matant mwen ki t ap fè yon premyè kominyon. Ok. Epi matant mwen te bezwen yon moun pou tiye yon kabrit pou premyè kominyon an. Ok. Epi m prezante Bicha. Pou matant ou te bezwen moun pou tiye yon kabrit. Pou tiye yon kabrit pou premyè kominyon. Epi kounye a la m prezante Bicha, m di misye kapab. Men èske misye te konn tiye kabrit deja? Wi, li te konn tiye kabrit. Misye pa t komedyen. Bicha pa t komedyen. Non, se kabrit misye konn tiye avan. Ou konprann? Apre sa, lè misye vini, Sèlman m di w se yon bagay pou di moun. Ah, ou sa pou rive. Kounye a la, misye menm yo bay tiye kabrit la. Meli Melo Show a. Men sa k rele Meli Melo Show. Misye sitèlman tiye kabrit la byen. Epi matant mwen tou kenbe li tou met tou rete Pòtoprens pitit. Kounye a paske yon nonm moun gon bon bagay nan. Ah, misye te, non, misye tiye kabrit la byen men tout moun wè kòman misye tiye kabrit. Tout moun vini, moun di, waw, gade yon nèg konn tiye kabrit. Bicha. Bicha tiye kabrit li tou rete Pòtoprens lè sa, epi jiskaprezan, moun nan li degaje li. Bon, e, medam e mesye, anbyans lan kòmanse, e anpil moun se moman sa yo t ap tann, anpil moun se anbyans sa y ap chèche. E lè fini tou fò m di moun yo, lè yo konn tande Bicha ap di Jesifra vòlè lam, se pa vrè. Ok, ban nou ti eksplikasyon sou sa. Non, li pa di m vòlè lam, lam, se, ou konn se misye ki te anwo pye lam. Ok. Epi lè sa m ap pase lwen, li wè m ap pase, li rele m vin atrap lam pou li. Ok. Epi mèt lam lan parèt epi m kouri. Wi, depi lè sa ou gen non. Epi depi pandan m kouri li menm ou konnen l anlè. Ok, ok. Li pa ka lage tèt li anba yo pran l. Ok. Ou konprann? Ok. Se bon bagay pou nou di moun, se ke se yon bagay sekrè, ou konprann? Bon, definitivman, e Tonton Dezirab, e sipèsta sa, ki se Jesifra, misye di klèman ke ou imite l. Nan Non, se pa mwen ki di l, se piblik la. Bon, piblik ayisyen deklare. Gade, gade, gade. Nan gon moun ki pran bagay sou Jesifra ou pa wè. Y ap wè sa. W ap wè sa. Paske mwen menm, mwen menm son, son on gwo bousòl m ye nan zafè komedi. Ou konprann sa m di w la? Wi, ou son ikon. Ok, ok, son ikon mwen ye. Bon, an nou pase sou chanèl YouTube misye an. Misye kreye kont lan le 19 juin 2017. Li t ap pral mete premye videyo li sou li aprè 4 jou, ki se 23 juin 2017. Videyo sa fè 6318 vues. Chanèl la gen 3 095 089 vues global sou li depi lè chanèl la kreye. Li mete 60 videyo sou li, li fè ant 866.6 dola ameriken jiska 11.1 mil dola daprè aplikasyon ke m ap itilize a. Bon, nou prèske di tout bagay sou Jesifra, an nou pale de Tonton Bicha. Tonton Bicha se pitit yon manman ak yon papa, si w wè m di sa, se pa pou fè blag. Sèlman gen timoun ki rive fèt gras ak 2, 3, 4 moun. E kounya y ap pale de fè pitit gras ak yon sèl moun. An nou retounen nan sijè n te ye a. A, n ap fè yon videyo spesyal pou sa. Wi. Manman misye te rele Celimène Joseph. Papa misye te rele Alcinor Fils-Aimé. Misye fèt le 7 jiyè 1973. Misye se nèg e Kap Ayisyen tou, menm jan ak konfrè li an. Vrè non misye se Daniel Fils-Aimé. Depi l tou piti, li renmen teyat, li te kòmanse montre talan enòm li an gras ak JPC, ki vle di Twoup Jèn Patriyòt Katolik. Misye se yon chantè, yon komedyen, piblisist e aktè. Nou tout vin konnen misye gras ak I Love You Anne, kote li te jwe wòl granmoun nan. Kibò non Bicha a sòti? Enben, istwa sa a vrèman dwòl. Se te an 1979, kote l te ale nan sinema, manman l te mande l pou li fè rezime fim nan pou li. Men se yon fim karate. Nan rakonte fim nan, misye di, Bicha! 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 Depi jou sa, manman l tou rele l konsa, non an tou kole. Misye di li menm li fèt tou komik. Si nou ta pran pale zèv de Tonton Bicha, nou p ap sispann paske nan ane 2011 jiska 2018, ou te gen lenpresyon se sèl Bicha ki te ka fè reklam. Se yon selebrite ayisyen k ap goumen pou li gen yon renome entènasyonal tou. Paske rèv misye se pou li jwe nan Hollywood pou li ka tounen yon vrè star entènasyonal. An nou pale de chanèl YouTube li an. Kounya, chanèl sa kreye le 10 le 11 fevriye 2016, li gen 67 mil abone sou li. Li lage 107 videyo sou li, li e totalize anviwon 8 172 792 vu global a lè aktyèl ke map pale a. Sou li, li fè 2300 dola jiska 29.7 mil dola ameriken sou YouTube. Premye videyo li lage a, se te le 4 janvye 2017, li fè 127 618 vu. Jodi a mwen ka di ke nou konnen an pakèt bagay sou 2 gwo potorik gason sa yo. Avan tou map remèsye tout fanmi TDNH la paske san nou mwen pa tap ka fè videyo sa, mwen pa tap janm motive pou m al fè tout rechèch sa yo pou mwen ekri tèks lan epi pou mwen anrejistre vwa m pou m al chèche imaj yo. Donk se yon veritab travay ki la tout fanmi mwen yo. Fò m di nou sa TDNH renmen nou anpil anpil. Epi m ap di nou babay a la pwochèn pou yon lòt videyo trè edikatif nan menm stil lan. Na di m nan kòmantè a kiyès nou te pi renmen paske 2 gran selebrite sa yo vrèman enkonparab men pou mwen menm se Bicha ki meyè la nan tout sans nan sans medyatik nan sans pou fè moun ri se vre Jesifra te konn fè m ri men Bicha. pou mwen se meyè komedyen an. A wi. E an tèm de mizik, Tonton Bicha, mizik Tonton Bicha yo toujou rive sou mwen. Menm jan avèk Ayiti Twoubadou kote yo t ap chante Je vais tu tas, nou wè de ki mizik m ap pale a. Men, Dezirab li fè mizik, men yo pa janm, nou pa menm konnen yo menm. Bon, mwen kite nou deside, n a di m nan kòmantè kiyès nou pi renmen. Epi si nou renmen travay la, abòne ak chanèl la, ban m yon like, nou wè de kisa m ap pale. I love you so much.